Pip de pip tout jan, anlè nèt. N ap salye tout fanatik Klass, tout fanatik Pipo. E jodi an la, nou vin fè yon ti pale paske nou gen anpil kesyon fanatik yo te poze nou sou Instagram. Men avan n kòmanse, nou konnen chaje fake paj deyò a. Facebook, yon pakèt bagay, moun k ap mande sou non nou, moun k ap file fanm sou non nou. Men avan n kòmanse, jan n te di an, nou pral afiche tout bòn paj yo pou nou, e pou n gen enfòmasyon yo, lè n vle konekte avè m, pou n konekte. Bon, nou pati pou premyè kesyon an. Konbyen timoun mwen genyen? M gen 4 timoun. Mwen menm, m se yon nèg ki renmen pitit mwen anpil. M renmen timoun anpil dabò. E pitit pa m ankò plis. Se paske m wè tèt mwen nan pitit mwen. Tout sakrifis m ap fè, se pou pitit mwen. M swete papa tankou m yo, e nou fè menm bagay yo. E nou pati pou dezyèm kesyon an. Poukisa m pa renmen fè entèvyou? Bon, dabò m se yon nèg natirèlman ki trè timid. Ou konprann? Depi m devan mikwo, monchè, m pa konfòtab ditou. Sèl lè m sur scène. Men sepandan, yonn nan rezon tou ki fè m pa renmen, yonn nan lòt rezon ki fè m pa renmen fè entèvyou, se paske m panse milye a yon ti jan toksik. Ou konprann? Gen anpil moun, yo plis ap travay pou yo detwi milye a. So sa vin pa ban m ankourajman, ou konprann, pou m fè entèvyou. Bon, e twazyèm kesyon an, ki mak tenis prefere m? Bon, mwen menm m pa gen yon mak prefere ojis. Depi m mete yon bagay nan pye m, m alèz ladan l, mwen konfòtab, m ka tire pye. Ou konprann? Shaolin, ya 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 ya! Ou konprann? Se mak prefere m nan sa. Se alèz, konfòtab, epi that's it. Zanmi sa pa poze kesyon, se plis felisite l felisite nou paske nou mete nou disponib, nou mete nou pli prè fanatik yo. M panse se yon bagay ki toutafè nòmal paske sa n ap fè a, se pou gran piblik lan n ap fè l. N ap kontinye fè l pou n fè kè plis moun kontan epi pou n rete konekte ankò plis avèk gran piblik la. Katriyèm, et tu viens quand en France? Mon cher monsieur Eders Stanis, Monsieur Klass, quand est-ce que vous allez venir en France? Bon, n ap vin an Frans, m kwè an novanm, novanm k ap vin la, n ap jwe nan Adidas Arena. M pa sonje dat lan egzakteman, men m konnen novanm pwochen, Klass sera en live à Paris, à Adidas Arena. E senkyèm kesyon, ki laj? Ki laj ou ban mwen? Ki laj nou ban m? Nou pa wè m toujou ret jèn? Forever 21. M panse ke laj la, se yon bagay ki trè enpòtan. Jan yo di an, l'âge amène la raison. Mwen menm, m gen laj pou larezon. M gen laj matirite. M se yon nèg ki renmen lavi. M se yon nèg ki trè jovyal. Anpil fwa gen moun ki pa konnen m, yo jije m fason pa yo, ou konprann, ki pa deranje. Men nou menm nou bay lavi anpil enpòtans, nou bay antouraj nou anpil enpòtans, nou valorize moun otou de nou, e se sa ki mete plis valè sou valè nou. E laj mwen sa. Sizyèm kesyon, nou pati, poukisa m pa janm entèprete Destinasyon Final? Trè bèl kesyon. Se yon bèl, se yon bèl, se yon bèl mizik, se yon chedèv. Mizik sa a, li raple m anpil move souvni ke m pase, ou konprann, nan djaz ke m te ye, m te fè mizik sa a. Mwen, m se yon nèg ki pa renmen tounen dèyè. Lavi m konstitiye, m ka di vè lavan. Bon, l toujou bon pou gade sa k te pase, paske lavi an ne fait que de l'expérience. Men mwen, m pa renmen gade dèyè. So, se yon bèl mizik. E m konnen gen anpil moun ki renmen mizik sa a. Se yon mizik si m ta jwe l, li t ap fè anpil moun plezi, men m gen anpil move souvni tou. Se yonn nan rezon ki fè ke m pa entèprete mizik sa a. Setyèm kesyon, kòman m santi m m ap travay avèk Maestro Richie pandan 12 an? Bon, se yon trè bèl eksperyans. Jiska dat, m pa gen anyen a repwoche a Richie e a ekip lan. Misye se yon nèg ki trè pwofesyonèl nan sa l ap fè. Misye se yon nèg ki, m ka di, ki jan m ka, ki trè egzijan, ce qui est très bon, paske se egzijans lan ki pèmèt anpil efò fèt. Epi n ap kontinye travay. Uityèm kesyon, èske Klass se meyè djaz ke m janm fè pati de li, pa vre? Chak eksperyans yo diferant, paske nou tout se moun, men nou tout gen apwòch pa nou. So, mwen menm, sèl sa m ka di, Klass se yonn nan pi bèl eksperyans ke m fè, e jiska dat mwen ladann toujou. E m pa regrèt tout lòt eksperyans ke m te fè yo. M pa retire anyen, anyen nan yo pou m bay Klass yon valè anplis de eksperyans ke m fè yo. Ke yo te move, e sa pa deranje paske lavi an se eksperyans li ye. Ou wè lavi an, nòmalman se eksperyans yo ta sipoze rele l. Men yo rele l lavi, men lavi an se eksperyans li ye. So, mwen menm m toujou anbrase tout eksperyans yo, epi pou n kontinye avanse vè lavan. Bon, m swete ke m reponn kesyon yo à leur juste valeur. Bon, mwen menm se yon plezi pou m rete konekte avèk nou. E dayè, se pa demann pa nou ki fè nou pran inisyativ sa a, e ke chak semèn, n ap reponn 8 a 10 kesyon pa semèn. Jis pou n rete konekte avè w plis, nou wè w ap mande sa, e li enpòtan paske jan mond lan ap vire la a, so nou oblije rete konekte virtuellement epi sou tout rezo yo. Se yon plezi, m pa ka di m kontan, nou konnen m kontan deja. Poze m kesyon, sèlman pa poze m kesyon bagay dwòl. Pa poze m kesyon dwòl. Pou pwochèn fwa, gade, gon seri de kesyon mwen ap poze la, on ti jan pi janti avè m, oke? Pipo tout jan! Anlè nèt, aya man.